Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gad videyo a. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Kòman pou ka kache videyo, foto, mizik, aplikasyon. Pa bliye avan nou kòmanse videyo a, si w renmen ide a bay videyo a yon like, epi abòne avèk chanèl la pou ka vin yon manm famiy lan. Nap kòmanse. Nou prale nan mes fichiers. Nap klike sou li. Apre sa nou prale nan aparèy. Nou pral tcheke kote mwen gen foto a nan download. Apre sa map pran foto anlè a. Epi map peze seleksyone l. E nou prale nan 3 ti pwen anba yo. Nou prale nan renommer. E nap tape l. Epi nap efase M. Nap efase PNG a. Nap mete T X T. Epi nap peze OK. Nou wè jan imaj la gentan moute la. Men li, si yon moun vin parèt la, li pap wè foto a. Menm si l klike sou li, nou wè, li pap ka wè anyen. L ap panse se yon vye bagay li ye. Pou foto a ka retounen jan l te ye a, w ap nik klike sou li ankò epi w ap prale nan 3 ti pwen anba yo, epi w ap peze renommer. Epi w ap mete PNG. PNG, epi n ap peze OK. Nou wè foto a tounen jan l te ye a. Kounye a la mwen pral fè sa pou nou pou yon aplikasyon. Nou wè aplikasyon WhatsApp la, men li. Nou wè li. Jan li moute, ok, mwen pral retounen pou m al kijan pou nou fè l parèt la. Pou nou ka kache l. N ap seleksyone l epi n ap prale nan 3 ti pwen yo. Se prèske menm jan. Epi m ap peze renommer. Epi w ap retire APK. W ap mete TXT. Ok. Nou wè jan aplikasyon an gentan moute a, men li. JB WhatsApp, nou wè li. Pou l retounen jan l te ye a, w ap nik klike sou li ankò, w ap peze 3 ti pwen yo. Epi w ap peze renommer. Epi w ap mete, w ap efase TXT a, w ap mete APK. Men li, epi peze OK. Epi nou wè kote l moute a, WhatsApp JB. Kounye a la mwen pral montre nou pou yon mizik. M ale nan Snaptube, download, epi nou wè mizik sa m ap seleksyone l la. Mwen seleksyone l, m ale nan 3 ti pwen anba yo. M ale nan renommer, peze l. Epi nou pral efase MP3. N ap mete TXT. Ok. Nou wè jan mizik la gentan moute. Moun nan p ap janm rann kont li si se yon mizik li ye. Sèl ou menm k ap konnen se yon mizik li ye. Si w bezwen pou l retounen jan l te ye, w ap nik klike sou li ankò. Ou prale nan 3 ti pwen yo. E ou prale nan renommer. Epi w ap mete, w ap efase TXT a. Epi w mete MP3. Epi w peze OK, mizik la tounen jan l te ye a. Ok, nou prale, n ap tcheke pou yon videyo. Mwen vle montre nou tout nèt. M pral tcheke pou yon videyo kounye a. Ok. Ok. Nou prale la. Nou wè yon videyo. M pral fè avèk videyo sa. M ap nik tape l, epi pou fini nou ale nan renommer, e m efase MP4 la. E m mete TXT, e m peze OK. Nou wè videyo a kijan l gentan monte, ban m montre nou li, men li. Menm si w klike sou li, moun nan p ap ka wè anyen, men li. Pou nou ka fè l tounen jan l te ye a, n ap annik ale nan renommer ankò, men la, la. E kou fini, n ap efase TXT a. Epi nou mete MP4. OK. Videyo a tounen jan l te ye a. Gen yon lòt bagay mwen pral montre nou ankò. Kijan nou ka kache yon dosye antyè. Mwen pral kache dosye sa pou nou, nou wè l. Men li vid nèt. Nou pral kache l. Lè n ap kache l la, n ap seleksyone l epi n ap ale nan 3 ti pwen yo. N ap peze renommer. Epi n ap mete yon ti pwen devan l sèlman epi nou peze OK. OK. Kounye a la mwen pral chache vid nèt pou nou wè si nou wè l. N ap chache, n ap chache, n ap chache. N ap chache, n ap chache, n ap chache, n ap chache, n ap chache. Nou wè nou pa janm wè vid nèt la. Kounye a la pou nou ka wè l, nou prale anlè a la nan 3 ti pwen sa. Epi, n ap peze afficher les fichiers. E nou tape sou li. Kou fini, nou pral wè vid nèt la parèt. Men kote vid nèt la parèt, nou wè l, men li. Nou wè li gen yon ti pwen devan l. Nou wè l, kounye a la n ap seleksyone l. N ap peze 3 ti pwen yo, n ap peze renommer. Epi n ap peze efase ti pwen an ki devan l lan, epi nou peze OK. Epi kou fini, nou prale nan 3 ti pwen anlè yo la. Epi n ap peze masquer les fichiers cachés. E nou peze l. E kounye a la nou pral chèche VidMate la pou nou wè si nou pa wè l. N ap tcheke, n ap tcheke. Men li, nou wè kote VidMate la parèt la. Se sa m te gen pou m te montre nou. M ap di nou, si nou te renmen videyo a, ban nou yon like epi kite yon kòmantè anba videyo a. Epi pataje videyo a. N ap retwouve w nan yon lòt videyo. Babay tout moun, a la pwochèn.